Lè m rive la, m konnen depi m lakay la, m konnen m gen espwa, m ap manje, m ap bwè. Men si lè ou pati, pati, ou e mwen k rete nan kay, pa gen moun k ap okipe m. Sa sa vle di la? Bourik fè pliryèl pou dwa l poze. Si m gen bann medam sa yo la pou m ap pase mizè toujou, pou ki m te genyen nou la? Papa sòti la, jan l sòti la l chache love la, papa bal pinga l al fè pwoblèm ak manman m non. Humm pase granmoun sa son pwoblèm tèt chaje antouka. Pa chita la. W ap etidye? Wi papa, m ap etidye. Sa ye manman. Ou etidye, etid la bon pou. Wi papa. Li pa gen tan viv etid la menm se lò fanmiy nan menm men la viv. Wi. Men e pou etidye sa bon pou nou anpil. Ki kote Love? Love anndan an wi, mwen rantre tou fache. Li rantre tou fache? Kote Love nou ri pran gou wi, m pa santi m byen, m santi m. Love, papa pre love. Degaje nou pou nou fè kichòy nou. Love se pou degaje pou nou fè. E pou tèt sa mwen chache w lòt bò a, pa vini pou tèt se pi lontan. Kati ka fè manje papa, Kati gran, Kati ka fè manje. Non, mwen menm ap etidye pa ka fè manje non. Mwen se lekòl papa m mete m, ou menm ou fin etidye deja, si w pa gen yon bagay pou fè. Ou pa nan lekòl. Ou ka leve kite kay la, yon ti moman ou kite fè yon ti manje pou papa. Non, mwen menm pa fè manje. Enben pa fè manje a vle di mwen k pou fè manje a, mwen k pou chache tout bagay, mwen k pou limpè, mwen k pou fè tout bagay, mwen k netwaye. Se bagay sa k ap toumante w. Se bagay sa k ap toumante w la. Se li ou pa renmen an, men se li pou oblije w renmen. Se ou ki pi gran, se sou ou espwa m ye. Tout lide m se sou ou paske se ou k ka sove mwen nan grangou, nan nesesite. Se ou k gen bon konprann. Men lè li pa fè manje a papa. Mwen m pa konn fè manje. Ah e lè w plas sa k pral fè manje a pou ou? Mwen k pral fè manje pou ou? M pa konn fè manje. Ah men lè w gen mari w, mwen k pral fè manje a pou ou. Lè yo vin avè w remèt, remèt. Degaje nou, degaje nou. Lè yo remèt, degaje nou pa pral yon granmoun, m pa kwè sa pral fè. Ah e pa sa m ap etidye. M pa etidye pou montre w fè manje. M ap ban nou lajan, m ap ban nou lajan, alò mwen sou lajan m ban nou an, n a pale fransè. Papa men Katy ka fè manje. Bon e lè l gen mari? Ya wè di a men ay vin manman w ay vin papa w fè l aprann fè manje. Ou fin pati kounya la ou chache w kounya ou vin di m vin fè manje. Katy fè manje. M pap fè manje. Ebyen w pap manje? M pap manje. M pap manje? Hey! Sispann ak diskisyon non. Sispann ak diskisyon non. Depi m fè manje la Katy pa ede m li pap manje papa. Pa manje? Ou pap manje. Ben ok. Mwen papa m lekòl li mete m. M pap fè manje. Mwen lè m te lekòl m te konn fè manje wi. Soti lekòl vin fè manje vin netwaye wi. Ay mwen menm jan. Ou kwè wè konbyen m ba w la? Ou kwè wè konbyen m ba w la? Ou kwè wè konbyen m ba w la? Gade byen wi konbyen papa ba w la. 4 goud pou nou gate ladan pa on goud ankò. Hey bon. Nan ki tan w ap viv papa? Papa. Nan ki tan w ap viv? 4 goud papa. Non m oblije. Mwen m manje anpil m pa konnen 4 goud. Ou ka fè manje a bebe fè manje a. Fè manje a w ap manje anpil fè manje a. 4 goud ap bay manje ke sa pou rete. Konbyen vyann bal achte a 4 goud la a 4 goud pou m pran ladan la papa? Achte ou kòm 4 liv vyann tou bagay pou manje. A 4 goud la? Ah men Katy ou pap manje si w fè manje a. Pap manje? Ala. Hey! An nou pa nan diskisyon. An nou nan mache. Nou pa nan diskisyon. Men papa, 4 goud twò piti wi papa. Goud, 4 goud ka fè Se pa 1 goud n ap di, se pa 4 goud m t ap di nou non. Se 400 goud, se 1000 goud ki nan men nou, se 400 goud m t ap di pou nou pran. M ap pran 600 goud. Non, fòk lajan ap gate nan men. Men nou pap bon bagay fre papa. Nou pap bon bagay fre. Gen ti lèt y ap bay pou lèt bon gou a, achte palmala. Lèt palmala bon. Lèt palmala bon anpil. Ou pap fè manje, mwen se mwen pou fè manje. Achte nan lèt palmala. E pa sa, ban m di w bagay. E lè w plase, sa ou pral fè piti. M pa ka manyen vyann. Ou tande, ou tande papa, mwen depi m vin manman m ap kòmanse diskite. Li pa ka manje vyann, li pa ka manyen vyann. Se pa ke w k ap bat pou nou prepare. Nou pa vle kite yo antre nan tout bagay vrèman. Se pou bagay, fò nou konn yon enfimyè nan fanmi an. Kite l leve, kite l leve konsa non lò. Enfimyè li pap gen mari kap gen pitit. Mwen k pral prepare tout bagay pou li. Mwen pral fè bòn li. Mwen pral fè bòn li wi, mwen pral gen bòn. Non, kite li pa konn fè men ya mennen l ba ou. Pou ale tou. Mwen se m pa pale avè l. Men, se pou gen sou kontwòl bon tande. Ok papa. Pase ou konn sa k fè m di w sa. Depi semèn pase m on pakèt. Jèn gason k ap moute desann la, m sispèk jan y ap gade l la. Yo wè l pa konprann, genlè yo krache nan tèt a l deja ak vye pawòl. Alò, veye pou mwen, ou menm w a di m an sekrè, ou konprann? Enben, papa. Nenpòt bagay m ap di w. Men papa, m ale wi. Ale, tout kòb m ap gate pou yo, konfyans an mwen. Enben, ok, papa. Non, w ap ban m 5 goud. 50 goud. Byen kontan nan karyè m rive la, nan dat m rive la. Mwen gen gwo pitit. Se pitit ki pou ap kraze kò yo kounye a pou mwen, pa mwen ankò ki pou ap kraze kò m pou pitit. Lè fini, gen de bagay m ap fè kèk vye move san. E pa m pa nan laj pou m ta ap fè vye move san ankò. Men kisa, si w pa vle vann kay la alatriye piblik, fò w reziye w pou pale anpil. Se sa yo pa renmen, alò ou pale yo konn se pou mal w ap pale. E sa ke lay di a. Pale ou pale. Yo menm yo pa wè lòt bagay a di pou mal e mal ou mal ki fè w ap pale yo. Lè ou ap pale yo pou byen yo, yo pou yo yo jwenn se mal w ap pale. Ou pa vle yo tonbe nan nenpòt sikonstans epi yo rayi w yo pa vle wè w. Se demen jouk lè ou mouri, y a pral di dèfen an te di yo sa. Mouche lè w pwolonje vye kò a, se m pa lonje vye kò a la, nèg trakase. Trakase anpil. Mwen de princess, ah, princess, mwen, mwen, mwen.